E mwen gen yon pitit fi. Mwen te ansanm avèk papa l, men pou byen di w, jan bagay la ye, m oblije lage l konsa. Mwen se yon jèn demwazèl, e pa t konsa m te ye, m se yon jèn demwazèl, se sou rezo a m te konn brase. M te konn brase pou m fè, nou konn kòman bagay yo te ye. E m pa t konsa tou. Non, w di brase. Non, Abi, sou rezo sosyo. Èske w konprann? Non, lè w di brase a, sa w te konn fè a? Brase, pa egzanp, m te konn fonksyone avèk dyaspora. Jan bagay la ye a, m oblije ba li konsa. Wi, wi, wi. Èske w konprann? M pa t eta m te ye a. M pa t konsa, m te fanm, m pa t flanm, m pa t konsa. Jan m ye a la, m pa t konsa. Èske w konprann? Ou te pi anfòm. Ok, èske w konprann? Wi, nou gen Android, nenpòt moun ki ala tcheke Geralda Altidor la, epi n ap wè, n ap wè fanm sa a. Ah, e Geralda w rele? Geralda Altidor. Geralda Altidor, pou m gade. Sa vle di m pa t. Kounye a sa k pase menm? Sa k pase, m vin jwenn ak papa pitit sa sou rezo a. Li fè m bliye tout bagay. Ah. M lave men m, mwen kite rezo sosyo, tout bagay, m vin fè 10 mwa avè l nan kay. Epi mwen vin ansent, mwen fè bebe sa. Kounye a pandan m fè bebe sa, e misye te konn, malgre m pa konn soti, li di w ap fè jalouzi, li te ban m yon telefòn, li pran l. Pandan m ap pale avè l la, m vin nan Karayib, m pa gen rad. Tèrye wouj mwen sot la pou m vin la. Pandan m soti e pandan li mete m deyò lakay li, m pran pitit mwen, m marenn bebe sa, li pran m l al Tèrye Wouj ansanm avè m. Kounye a pandan l rive Tèrye Wouj, sa m te genyen pase, ou konnen. Lè se moun k ap resevwa w s on lòt bagay. Kounye a tout sa m te genyen fin pase. Yè aprè, yè maten l rele m, li di m, a, pa gen lechwa. Mwen se timoun Plato Santral pou byen di w. Li di m pa gen lechwa. Li gen 3. Sa yo ou Geralda? Mwen menm, sa se mwen. Ah, Geralda, gade. Sa se mwen menm. Geralda. W ap jwenn mwen gen 7 paj Facebook. Hein? Tout se Geralda. Wè depi w gade.